di bonswa avèk chak zanmi ki pral gad videyo sa e nou di bonjou avèk chak zanmi ki pral gade videyo sa. Avan nou kòmanse, n ap di ou menm ki pral gad videyo sa, pa neglije kite yon like pou nou, epi kòmante, epi abòne avèk chanèl la. Ankò yon fwa, bonswa tout moun. Se zanmi pa w, Emmanuel Vilmé, ki antre lakay ou pou yon nouvèl videyo jounen jodi an pou nou fè yon ti pale avèk ou. Gen kèk tan ou wè nou pa lage videyo, men ou konnen pwoblèm tan an li konte tou. Alò se youn nan rezon ki fè w wè nou pa, se dènye jou nou pa tèlman lage kèk videyo. Jounen jodi an nou te di kanmenm n ap fè fason pou n lage yon ti videyo pou ou. Nou di mèsi a chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, chak grenn moun ki kòmante, e chak grenn moun ki kite yon like pou nou, sa fè nou plezi, e sa ba nou plis ankourajman tou pou nou kapab fè plis efò, pou nou kapab fè plis videyo pou ou. Jodi a, avan n kòmanse, n ap di ou menm zanmi m ki ta renmen jwenn yon kredi pou sipòte biznis ou, ou menm zanmi m ki ta renmen entegre w nan biznis pli pwofon, enben jodi a nou pot solisyon an pou ou. Solisyon an li se Nocrepam. Kisa Nocrepam nan ye? Nocrepam nan se yon sig ki pote non yon biwo de kredi, yon biwo finansyè ki rele Nouvote Kredi Pam. Sig lan se Nocrepam. Nocrepam la, li finansye ti biznis, gwo biznis, mwayèn biznis. Kèlkeswa sòt biznis li ye an, Nocrepam ba l kredi. Sa ki pi bèl nan Nocrepam, se ke mesye sa yo, yo pa kite w deplase ni pou al pran kòb labank lè y ap ba w kòb la, ni pou al peye lè w ap remèt kòb sa. Prè sa a se yon prè ki fèt pandan 3 mwa e ou peye kòb sa a chak samdi. Pandan 13 samdi, ou fin peye kòb sa a avèk tout enterè a, avèk yon enterè ki ba, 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 ba. Nou envite w rele mesye yo, ou p ap regrèt. Depi w rele yo, lakay ou y ap vin ba w sèvis, y ap vin ranpli dosye pou ou lakay ou, vizite biznis ou, epi y ap ba w sèvis lakay ou. Ou menm ki bezwen kontakte Nocrepam pou w antre an kontak avèk yo, nimewo w ap jwenn mesye sa yo se +509, ou menm ki Ayiti, 49 92 44, eskize, se +509 44 92 44 80. Ou menm ki ta bezwen yon kredi pou biznis ou, pou sipòte biznis ou, avan tou pa bliye Nocrepam pa prete moun kòb pou fè biznis. Yo prete moun kòb pou sipòte biznis. Sa vle di pou w pran kredi nan Nocrepam, fò w gen yon biznis ki an fonksyon deja. Nimewo w ap jwenn mesye yo se 44 92 44 80. Si w ta vle ekri yo sou WhatsApp, w ap jwenn yo nan toujou +509 42 49 82 15. Ou ta vle ekri yo sou WhatsApp, w ap jwenn yo sou 42 49 82 15. M swete ou jwenn enfòmasyon an, kounye a li rete ou menm pou aji. Pa bliye kèlkeswa moun ou wè k ap fè biznis nan mond lan, se yon prè ke l fè. Pa janm gen moun ki fè biznis avèk vrè kòb reyèl yo vre. Nou te pote ti mesaj sa a pou ou, nou swete w enjoy. Al rele mesye yo afen ke ou menm ki ta vle antre nan biznis o pwofon pou w kapab jwenn kòb pou finanse biznis ou. Se te zanmi pa w, Emmanuel Vilmé. N ap toujou pote bèl ti mesaj pou ou, n ap toujou pote kontak pou ou, kèlkeswa kote w ye ann Ayiti, Nocrepam ap ba w sèvis. Al rele yo. Jodi an, konsèy mwen pou ou, kisa l ye? Pa kite moun devye w sou wout ou. Kisa m di ankò? Pa kite moun devye w sou wout ou. Chak moun gen yon kote li vle ale. Ou menm wout ou fikse a, li te mèt se manman w, li te mèt se papa w, yon bon madanm ou, mari ou, kèlkeswa moun li te ye a, pa kite l devye w. Objektif ou genyen an, pa kite l detounen. Se ou menm ki pou goumen, ki pou met brenn pou ateri. Chak moun Bondye ba yon kapasite pou yo ateri. Ou menm fè pa w la mache. Fè pa w la mache. Se konsèy sa n te pote pou ou jodi an. Ou menm ki konn rive nan wout ou febli, ou menm ki konn rive nan wout alèd de pawòl moun di, ou vle fè vòldefas, jodi a, pran lavi w an men. Pa kite moun devye w nan sa ke w ap antreprann. Se te zanmi pa w Emmanuel Vilmé k ap pot bèl ti konsèy pou ou toutan. Bondye beni w. Bòn fen dapremidi. Tchaw.